Yeah, gen de lanp yo limen dèyè w. Lanp sa yo mèt te mete nenpòt konbyen ponpye dèyè l pou limen l. Pou sa k pral rive a pa rive. L ap boule w kanmenm. Monchè, pou m rakonte nou yon istwa k pase, m t ap gade ti videyo m sou TikTok byen pwòp. Epi konsa gon bagay pou gade yon videyo, yon seri k parèt, m kòmanse gade l, m renmen l, epi tou m antre sou aplikasyon m al gade l. Pandan m kòmanse gade l, piblisite anvayi m pa poha. Ya gon piblisite k ap di w gade videyo sou TikTok, chak videyo w gade y ap peye w pa, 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 pa. M kòmanse gade. Epi piblisite ap anvayi m, m di, ay, piblisite sa moute nan tèt mwen twòp. M p ap peye pou li, ban m antre sou li. M antre, epi lè m fin antre, m kòmanse, yo, lè m antre, yo voye m dirèksyon WhatsApp. WhatsApp la di m byenveni, tout bagay sa yo. Epi li di m, m ap gen pou m antre sou yon aplikasyon. Aplikasyon sa ban m yon benefis. Benefis la, yo, lè m antre m fin kadastre, yo mete ti pay monnen y ap mete a. Kounye a la, yo di m pou m kontinye, yo di m telechaje Telegram, y ap voye ban m fon, an pòtigè l rele tarefa, an espanyòl mwen rele tareas, epi an kreyòl, kòman m te ka di l? Y ap ban m fon seri, y ap ban m seri fon seri misyon pou videyo a pi kout. Epi, m ap frape, m ap frape, yo mande m pou m depoze 50 pèso pou m ka, sa ka pay monnen yo ban mwen an. Kounye a m di, a, 50 pèso m te ka mache l konn pèdi nan pòch mwen, ban m eseye, ban m eseye mwen, m mete l, m te gen 50 pèso a vre. Byen rapid yo fè m voye nimewo kont mwen sou aplikasyon an, epi tou yo voye kòb la ban mwen, m di, a, men l bon. Epi, padon, yo mande m pou m depoze 100 kounye a. 100 an pou m ka kontinye frape. A, kòb yo te ban mwen an, li te egal a 100 pèso, m di a m poko fè defisi, ban m mete l. Kounye a lè m fin mete l, yo voye yon seri aktivite ban m fè. Gen 20 aktivite yo ba w fè. 20 an, pandan m rive nan 15, yo mande pou m depoze 50 konbyen pèso. Kèt, m di non, m pa gen kòb la kounye a pou semèn sa, m pa gen kòb la, m di a m ap ba yo vag, m joure yo byen joure paske m pa t fè defisi. M di yo, mwen menm m pa bezwen tenten sa ankò, n mèt kanpe l. A, yo entèlijan, yo konn sa y ap fè, yo pran pòz yo pa konprann sa m di a. Yo la, yo kenbe m, yo kenbe m la jis depi vandredi pou rive lendi, yo fè m depoze, yo jwe may mwen, yo fè m depoze l. M depoze l vre, m annik fin peye l byen rapid, m fè rès 5 sa yo te mande m fè yo, 5 acha yo. Epi, yo depoze kòb la ban mwen vre. M di, a, men l bon. Kounye a yo moute l 180. 180, m di, a, 180 pa yon monnen li ye, ban m depoze l. M annik fin depoze l konsa, epi tou yo voye yon chapit ban mwen. Sa vle di m pa dwe kòmanse pou m pa fini, e m pa dwe abandone l. E depi m abandone l, m ap pèdi. Sa vle di lè m fin depoze 180 m nan, kounye a apre m kòmanse frape, m frape nan 5 acha, yo di m kòb mwen pa kont, fò m mete 266 pèso. M met 266 la. M frape, m frape, m frape, m frape, lè m rive sou 10, yo voye yon pwodui, yo di kòb mwen pa sifi pou m achte l, fò m mete 218. A, m di pa gen danje, 218 la m gen l paske m te gen 1000 pèso, sèlman 1000 pèso. M met 218 la. Epi, lè m fin met 218, m frape, m frape, lè m rive nan 7, yo di m pou m peye 540, non, 440, 450. 450 la m te genyen, m di, a, ban m lage l, m pa ret anpil la, yo pa, m pa kwè y ap ban mwen ankò. E yo la, y ap voye bonis, di men konbyen m fè, men konbyen m fè, men konbyen m fè. M pral voye tout mesaj sa yo pou nou. E m ap montre nou yo, paske m pa vle okenn moun ki gen yon vye grenn 1000 pèso menm jan avè m al pèdi l nan yon kondisyon konsa. Li fè m mal, li fè m mal e l ap kontinye fè m mal pou tout semèn sa la. Ebyen, pou kontinye, m fin depoze 450 lan, kounye a m kòmanse fè acha, m vin rete 3. Yo voye di m kòb mwen pa sifi, m gen youn pou 861 konbyen pou m peye pou m ka finalize l. Sa vle di, nan may mwen, m rete 3, 841. Sa vle di, 841 sa, menm lè m ta peye l, rès de sa yo pral di m fò m, y ap di m fò m peye 1000 pèso nan youn, lòt la ap di m peye 1500 pèso. Ke yo konnen m p ap, kòb sa m p ap gen l nan moman. Si m te gen kòb e pa nan malpwòpte sa, m ta pral envesti kòb mwen. Ou konprann sa m di w la? Epi, m vin pa gen 800, m tou kanpe la. Epi nèg yo di m degaje m, e finans mwen ki fè m pa ka kontinye. Sa vle di depi m demete l, m ap fè kòb la. Lè m gade sou aplikasyon an, m gen 9900 konbyen pèso pou m resevwa. Sa vle di, menm lè m ta depoze 800 sa vre, kòb sa m wè a, m p ap janm jwenn kòb sa, jamè, y ap toujou konplike l, mete yon travay pou m fè jiskaske m dezichi. Epi, si m pa dezichi, yo menm yo still ap fè kòb sou mwen, yo pa konn anmwe m. Sa vle di, m pataje mesaj sa ansanm avè nou, se jis pou nou menm, si n ta jwenn yon bagay konsa, m p ap di nou pa antre non, antre premye kòb la, ou mèt konn w ap fè l, dezyèm kòb la w ap fè l, men twazyèm nan ap kòmanse konplike l lanmou pou ou menm, pou w ka soti pèdan. Paske nèg sa yo pa konn pèdi pou moun. Menm lè w ta wè y ap ba w tout may di w men benefis w ap jwenn, pa kontinye. La, menm lè yon moun ta fè m kado 800 sa pou m ta peye l pou m ka pran kòb la, m p ap envesti l paske m gentan konnen rès de k rete yo gen youn k ap 1500, lòt dènye ap 2000, 2000 pèso pou m ka resevwa kòb la. Ebyen, pataje videyo sa pou yon zanmi w k ap viv Meksik pou l ka wè l epi pou l pa pran nan menm pyèj la. E menm li nan tout plizyè lòt peyi. Ti modèl sa yo vini an, se yon ti modèl ki pi senp pou yo fè kòb la. M ap pataje tout detay yo, tout resi m voye bay moun yo pou n wè yo. E si yon jou yon non ta konsa tonbe anba men nou konsa, n tou konnen. Mèsi, se te yon plezi.